lòt bagay vin nan tèt mwen. Kisa sa vle di? Èske se pa yon fòs k ap goumen avè m pou ta fè m vin devni yon fo? Si m tande moun yo ap di fo evanjelis, waw! Kisa k ap pase m la? Èske vrèman se pa yon bagay k ap goumen avèk lespri m? Men kounye a la, m gentan, m ap panse a dam nan. M ap panse avè l paske m santi se yon moun ki gen mwayen. Kounye a menm, m gentan kòmanse pa vle wè madanm nan kòmsi diskisyon paske sa k ap fè m konsa la? Sa k ap fèt la, Bondye Letènèl? M santi se yon peche wi k ap vrèman k ap domine lavi m la. Kèt, m pa vle paske sa nèg yo ap fè nan monn evanjelik la, m pa ta vle pou se li k rive m. Vle santi m pa ka, m pa kapab avè l ankò. Paske madanm nan yon ti jan ap pèsiste m. Chak fwa m ta vle fè yon bagay, li santi l gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Waw! Ouff! O Bondye, ede m Senyè Dye pou m simonte sa. M pa ta vle m nan menm sitiyasyon kote nèg yo ap degrade travay ou. Dèfwa, sa k ka vin fè w vin devni yon fo, men se lòske vrèman ou kite lespri w anime avèk lachanalite. Sa mande pou fè refleksyon. Sa mande refleksyon, yon refleksyon. Sa mande yon refleksyon an verite, yon refleksyon vrèman. Alelouya. Oh Seyè Bondye, sa kap pase konsa? Cheri, sa k pase konsa? Oh cheri, kòman w ye la? Mwen la, kòman w ye? An bon konnen nou anfòm wi. Wi. Sa w gen? Mwen konnen nou anfòm, pa gen anyen non. M pa konprann. Ou pa konprann mwen? Bon ou wè m chita w di m pa konprann, m pa konprann ou. Hein? Bon ou wè m chita w ap di w pa konprann mwen. Kòman w fè di w pa konprann mwen? M pa konprann ou, wè m chita. M pa konn sa k pase. M pa konprann ou, kòman w fè di sa? Hein, esplike m kòman w fè di sa. Cheri, e pa konsa w te konn di ansanm avè m? Non, se, m ap, m ta yon bagay m ap kalkile la. Kisa k pase w? Kalkile yon bagay la, ou vin entèwonp mwen la men. Kisa k pase w? Kèt men. Pale avè m cheri, pale avè m. Kisa w gen menm? Èske vrèman ou pa santi w, èske, kisa w gen bezwen? Di m non. M ba w tout sa w bezwen. Wi. Timoun yo pa gen manje anndan an menm? Di m non. Wi, yo gen manje. Ebyen kite m cheri, m ap panse, kite m bay yon sans bagay sa yo. Men e pa konsa w te konn di ansanm avè m cheri. E pa konsa w te konn di ansanm avè m. Ki pwoblèm ou menm? Kisa w panse de mwen? Kisa w panse de mwen? Ou pa gen tan pou mwen. Kòman m fè pa gen tan pou w esplike m? Jan w te konn di ansanm avè m nan e pa konsa ou ye. Non, cheri, non. W ap vin avèk yon lòt sijè la. Yon lòt sijè la. Ou mete m sou. M soti nan lari m al fè evanjelizasyon se menm pwoblèm. Soti se menm pwoblèm di m pa gen tan pou ou. Poze m kesyon. Mwen cheri fò m poze w kesyon paske m pa konprann ou chak jou evanjelis malgre evanjelize malgre sa m toujou dè m pale ansanm avè w chak ou vini m pa konn m pale ansanm avè w kòman sa se fè hein di m non cheri pale avè m antoulèka m pral nan makèt la m vle pou w akonpanye m wi. Ou pral nan makèt la ou vle m akonpanye w kòman ou vle m akonpanye w la? Ou ka ale pou kò w ma chère. Non, m vle pou. Non m pa deside, m pa deside soti Non cheri, m vle pou w akonpanye m pou al ansanm. Ou gen lajan? Ou gen kòb sou ou? Ou gen kòb nan men w? Wi, m gen lajan. Ebyen si w gen kòb nan men w, m pa gen pwoblèm m pral akonpanye w kòm ou vle fè w vle fè w plezi m pral akonpanye w. Si w kòb nan men w? Non si w gen kòb nan men w m pral ansanm avè w cheri. M pa nan diskisyon avè w non. M gen kòb, m gen kòb. Anben pou anben degaje w, degaje w, degaje w m ap tann ou. Mezanmi men w twò prese. Diskisyon pou mwen. Ann ale, m dakò, m deside. Ann ale. Ah cheri, ki bagay ou kenbe men sa konsa? Mezanmi cheri, fò m kenbe men. Pa kenbe men, m pa nan kenbe men. Si w ap mache, mache. Apa sa m rete? Apa sa m rete? Apa sa m rete? Poukisa m pa ka kenbe men w? Kisa w ye pou mwen? Se a mare m ou ye? Non, apre sa, eskize wi. E pa frape bouch mwen. Ou fè m frape w. Apre sa mwen rete. Ah non cheri, non e pa konsa. Ah men annou rete, annou rete. Hein? Annou rete cheri. Non, non, non. Dayè fò mwen kenbe men w, paske m pa ka di non. Alè banm kenbe men w konsa. Men nou wè tout moun yo ap lage kò yo pou Messi men sa k fè ki fè w pale pou dat ou chili wap travay sa w fè ankò pou men. Monchè sa fè m mal anpil m ta lage vre men m pa gen lajan. Ou gen ou pa gen lajan ou pa janm gen lajan bon mwen m wè sa fè m pa lage m nan ou konnen e fanm mwen ye ti kòb m fè yo ou konnen m pa gen mari ti kòb m fè yo mwen peye kay mwen fè tout bagay pou m voye Ayiti se sak fè m pa lage mwen ou wè si m te jwenn yon nèg la k tap peye pou mwen pou m la se bon men m ta prale m pa kache di w pou dat m byen avè w bon e ou m ta mande w prete yon ti kòb la ou pa janm gen kòb. Monchè, e pa lajan m pa ta genyen non, men ou konnen ti fanm nan yo konn ap pale w la. Ti fanm sa a, ayayay. Yo pa di w fanm chili e lajan moun y ap manje menn. Ti fanm sa a tèlman ban m pawòl avè m, m fin fache avè l wi. Men vin sou mwen, ou konnen, mwen menm depi yo manyen tete mwen, mwen dous. Depi yo woule pou tete m, mwen dous. Lè manzè vin pran tout kòb sou mwen, se lè m pantan sou kabann nan, m pa yon goud nan pòch pantalon mwen. Kot manzè menm? Sa k pou di w manzè pa pran wout la? Bon, nèg yo, m ta, bon, jodi a m t al travay, gon bann nèg k ap di m gon anpe fanm ki ale, ki pa gen mari, bon, sa ban m pwoblèm menm. M te fin gwo nèg, m desann nèt tèlman m ap reflechi a sa menm. E pou yo fini avè w menm paske ou pa vle wè fanm. Ok, ou menm, ou se fanm, ou te ka fè plis kòb pase m. Kòman m ka fè plis kòb pase w la? Ou pa ka depanse kòb ou. E pa vre monchè, m pa ka rete menm jan avè w. Ou pa gen nèg? Non. Oh, jan l fon kou sou mwen konsa, ou te ka fon kou sou yon lòt tou menm. E vre, e vre, nèg Chili yo vin gen nanm wi, e lontan yo te egare, kounya je yo kale wi baz. Monchè, manzè, yo pran twòp kou. Manzè pa ti kòb li fè sou mwen non, sa fè m mal anpil. E fò m ale. Fanm yo pran twòp kou. Nèg yo pran twòp kou e sak fè kounya yo vin konn fanm yo, yo pa vle lage kò yo bay fanm. Sa tèlman fè m mal menn, lè m ap panse a bagay sa. Fanm chili yo bay nèg yo twòp kou. Chak gade gon sòlda k fèk ale la, li gentan rive, misye di m li rive menn. Evanjelis la. M pa t pale w, m te di w, m te di w evanjelis sa pa moun li ye. Ou wè misye, ou wè misye, avan yè, ou pa t ap gade kòman l t ap bay fi a la men, li t ap gentan pase sou plas la menm. Ok, lòt bò a. Wi, ou pa t gade jan l t ap gade, sa e madanm li an wi, m byen kwè e madanm li an. E lòt fanm nan? Lòt fanm nan monchè, e premye fwa l te kwaze avè fanm nan. Di e levanjeli? Sa non sa yo malad non. Nèg sa yo, evanjelik sa yo se marye, pran fanm marye, kite madanm yo pran lòt fanm. E sak fè gen anpil moun ki pa vle antre legliz. Pale twò fò, pa pale twò fò non yap gade. Li pap tande monchè, li pap konn se de li nap pale. Moun sa yo menm, yap chita plase, marye, fè lòbèy menm. Ah, m pa nan bagay sa menm. E vòlè kap mache yo ye. M te di w sa son vòlè kap mache men fò w pran bat pou pa pran fo levanjil isi. Se pa dat m konn. M sonje mèt la depi lè nou te wè nan 8 la, depi lè sa nou pa kontre menm non. Nou pa kontre menm, pa gen tan non djak la. Kòman aktivite travay la ye menm? Tout bagay anfòm. Monchè pa gen tan papa, pase m pa kache di w, e moman yo la pa rapò de konfinman an la monchè, sa vin redwi aktivite yo, vin rann bagay yo yon jan andikape, ou konprann? Monchè, m panse bagay yo gen pou yo reprann yo wi djak la paske bagay yo ap ret konsa. Monchè, wi, bon, bagay yo ap chanje kanmenm wi. Bagay yo gen pou chanje, bagay yo gen pou chanje. Wi, wi, oh, m wè yon moun la sanble fiyèl mwen wi. Ti dam fiyèl ou? Fiyèl mwen papa. Gade kòman l vin gwo, m te konn wè legliz la wi. Ou pa t sonje maryaj sa? Tèlman gen anpil moun legliz la. Wi, maryaj ki te fèt kay madan pastè a. Anpil moun marye legliz la wi djak la. Tèt chaje mesye. Gade gwosè l li pa t gwosè sa. Mezanmi! Parenn. Kòman w ye fiyèl? Mwen byen ou menm? Nou la. Fiyèl mwen klere wi mesye. Di m non, kòman fiyèl mwen ye, kòman fwaye a ye menm? Nou pa pli mal non avèk Jezi, tout bagay trè byen. Tèt chaje, kòman aktivite yo ye? Nou pa pli mal non. M te pran nouvèl, yo te di mwen ke manman w pa t pòte l twò byen, l te malad, kòman sa ye kounye a? Wi, manman m pa pli mal non, li anfòm gras a Dye, evanjelis la t al priye avè mwen, manman m fè mye. Oh glwa a Dye, m di Bondye mèsi, Bondye ou konnen Bondye li menm li gen pouvwa pa gen anyen li pa ka fè, il sifi ke ou kwè Bondye ka fè tout bagay. Donk se aji fwa w epi wap wè Bondye li menm lap fè dè mèvèy pou ou. Bon m byen kontan e granmoun nan repran e kab sante l ankò, bon se byen sa. Apre sa kote w prale la menm? Ah map sòti. Wap sòti pou kò w? Ah men respè wi papa. Yo vin fè fiyèl mwen fè jalou non papa. Bay yo deside. Fè atansyon. Bay jan fiyèl mwen bèl papa. Fiyèl mwen tounen yon lwil wi kap koule nan chodyè wi. Bon lè map di sa, gen plis gason ke fi. Fè atansyon tande. Non, li konnen, li pa gen pwoblèm sa, li konnen depi m sòti, m pa yon move fi, m ap rantre. Lè fini pa bliye tou, se kretyèn ou ye, fò w gen lakrent de Dye. Depi w gen lakrent de Dye, Maestro Deside, ou pa ka fè nenpòt bagay non. Ou konprann, ou pa ka fè nenpòt bagay. Ou gade mwen menm la, gade tout tan m gen la, madanm mwen pa bò kote m. Kenbe! E m konnen Bondye gen pou l delivre m kanmenm. Kontinye priye. Enben, m p ap kenbe w twòp non, si w gen kèk ti aktivite regle, m pa konn kote w prale, men tout menm, m ap vizite w kanmenm, tande. M ap vin lakay ou, m ap vin wè w, tande pitit. Antoulèka, prepare anpil bagay kite pou mwen, oke? Epi di fiyèl mwen m ap rive sou li, tande. Kenbe la, Bondye avè w. Enben, Maestro Destine, n ap fè yon vire la, paske w konnen. Monchè, dayè. Mwen t ale pou kò m, mwen t ale pou kò m, mwen t antre. Ann ale cheri. Non, non, mwen t antre, m ap antre, m ap antre. Sèlman yon sèl bagay m ap di w, fò w konn se twa timoun m gen ansanm avè w. Pri pou yo voye tonbo. Antre, antre cheri, antre, m ap tann ou. Fè rapid non, m ap tann ou non. Antre, m ap tann ou cheri. Ou prale? M ap tann ou antre, m ap tann ou. Bon, e bagay yo m pral achte, kiyès k ap ede m pote yo? Antre cheri, m ap tann ou. Sa k ap ede m pote yo? M ale cheri. M ap pral achte yo toujou, m ap tann ou deyò a. Kè. Aw, madanm nan chita ap jennen m pou m antre nan makèt. Al antre nan makèt sa. Pa nou ba ou, m mande w si w pa t gen kòb, ou di non ou gen kòb. Men kounye a m akonpanye w pou w ka vini. Waw, mesye oo. Mesye, bagay dam sa pran lespri m, pran lespri m anpil, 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 anpil. Monchè, fò m fè tout estrateji. Jan m wè dam nan la, sanble se yon dam ki gen mwayen. E m se yon nèg ti nèg nan mizè, se vre. Malgre m ap preche levanjil. Men, m gen anpil tan avèk madanm nan. Madanm nan vrèman, malgre madanm nan ap pale anpil nan tèt mwen, m gen anpil tan ansanm avèk li. Men podyab m travay di. Timoun yo vrèman, nou gen 3 timoun, vrèman pou timoun yo, dèfwa timoun yo manje, se dèfwa se sakrifis mwen fè. E vrèman vre. E madanm nan ap pale anpil nan tèt mwen bay la. Se vre madanm nan ap pale anpil nan tèt mwen. Dam nan sanble se yon dam ki gen mwayen ki ka ede m. Chèf m pral fè yon mwayen la, m pral fè yon vrèman yon fason m ka rele dam nan, m pale avè l. Paske m santi dam nan vrèman li se yon moun ki ka ede m. Li ka ede m vrèman, li ka ede m. E madanm nan la, fò m fè yon jan la, fò m fè yon jan la bon, li sòti la. Fò m fè yon jan la pou m kapab pale avè l. Tout jounen se yon diskisyon. Non, moun konsa m pa ka, m pa ka, m pa ka ansanm avèk li. Tout jounen se yon diskisyon. Li lè li tan. Li lè li tan. M pral wè kòman sa kapab ye. E donk, m pral fè yon fason pou m ka rele dam nan wi. M ap fè yon fason rele fi a. Madanm nan menm, l al achte, l al achte ti afè nan makèt la, li pa konn anyen k ap pase la. M gentan rele l, an pale anpil, madanm gentan vini. Li pral sòti nan makèt la la. Alo, e pa madam Michou? Wi, madam Michou. Ok. Si mwen ta bezwen fè yon, m ta bezwen al lakay ou al fè yon priyè pou ou menm. Jisteman, m ta bezwen al konn lakay ou tou. Ah, ebyen ok. Rankontre avèk mwen an, frè Gabriel. E donk, li ka mennen m lakay ou? Li konn kote m rete. E w ap pale ansanm avèk li, m pa konnen si w gen nimewo li oubyen si dimwen se mwen ki pou ta rele li. E w ap pale ansanm avèk li epi l ap mennen w lakay mwen. Ah bon? Donk li ka mennen m lakay ou, men p ap gen pwoblèm. Men pa. Kèt. M ale nan makèt la pou granmesi, m pa konn sa m ap achte a mezanmi. Ah. Oh, kisa Maria fè la mesye? Se sa gen nan sa. Mwen menm, la li te deyò a la, ale bon, m ap tann li vini, mwen pral men sa l ap fè nan telefòn nan. Antoulèka, an m rele yon konseye m, pandan ke m ap rele l pou m ka esplike bagay la. Alo, madan Keke. Pase bagay yo pa dous pou mwen jan ye lage m wi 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 se konsèy fè se ki madan Keke konsèy fè m la konsèy fè m la pa gen tan pou mwen menm tout jounen l ap preche tout kote l evanjelis tout kote men li lage m a 3 timoun yo men li. Menm nan makèt la li vin ansanm avèm la. I pa vle antre avè m pou nou pale non. Sèlman se pou y antre avè m, pou m pote ba yo senpleman y al antre avè m non. Mwen ki ta achte bagay la, malgre m achte bagay la, m pa vin di se vre. M pa vin bay tande. Dakò cheri. E ok, ok ma sè mwen, donk mwen gen nimewo li, donk se mwen menm ki te preche levanjil, ki te konvèti nan ministè mwen, mwen gen nimewo li, map jisteman li mennen m lakay ou, e pa vre? Ebyen. Frè Gabriel mennen m. A kisa w pale la? Hein? Cheri, bon ou gentan ou gentan. Fin achte? Non, sa m ta achte a m pa jwenn li. An bon ale non, ann ale. A kiyès m ap pale konsa? Ann ale cheri, ann ale. Se yon bagay m pa ka konprann. Di m pale w. Ann ale, ann ale. Non, ou sezi twòp, m pa konprann. Ou sezi, ou mwen sezi.